Kounye a, ki moun ki kapab di m ke Ayiti pa bèl? Kiyès ki kapab fè m kwè sa? Timoun, Ayiti bèl anpil tande. Gade ti plas sa. Gade kijan l byen netwaye. Tou natirèlman, si w wè yon kote pa bèl, se mwen menm avè w, avèk lòt yo, nan jete fatra, nan mal jere dechè yo, ki kapab fè ke li pèdi bote l, men apre sa, tou natirèlman, li bèl. Mwen, m ap di sa, si nou chak moun te vin chita sou plas yo, ou te wè gen fatra, ou te wè ke gen bagay pou fè, tankou fè ti bale, retire ti sachè dlo yo, plante ti gazon. Ou panse Ayiti pa t ap pi bèl ke sa? Ayiti t ap pi bèl ke sa. Timoun, fòk nou ede m tou wi. M ap travay bèl ti videyo pou m montre nou peyi a jan ke li bèl. Nou menm nou ka ede m pataje l, abòne ansanm avèk mwen. Mete yon ti kòmantè epi tou like pou n te kapab ankouraje m timoun. E pa timoun sèlman non, granmoun tou paske gen granmoun k ap gade videyo a la. Ankouraje m. Met ti kòmantè a, pataje l epi tou fè yon ti like.